Yo, Pastè Malory, ou pa ka yon granmoun gason, ou se yon pastè nan levanjil, ou se yon lidè yon asanble k ap grandi, men ou pa ka emosyonèl nan eta sa non man. Bagay yo pa fèt konsa man. M pa ka konprann. Kòman ou fè deside swiv Jezi epi w pè lakwa? Yo man. Kisa k pase la? Ou fè yon deklarasyon. Ou fin fè deklarasyon moun yo reyaji. Ou gentan pa ka dòmi pou leve a minwi pou al priye Bondye. Jiskaske Bondye di w li pral touye pitit tout moun ki t ap atake w yo. Bondye pral voye tout moun sa yo lopital. Paske Bondye pral tonbe fè moun mal riyenke paske yo pa dakò ansanm avè w. Come on man. Yo. Bon konnen bagay ki pi grav la? Ou deside atake pastè yo sou pretèks ke yo pa reponn. Bon nèg yo te voye w al fè deklarasyon. Gade yon zen mesye. Alò w panse pastè Gregory ta pral antre nan bagay sa? Ou bliye sa l te pran nan choubou? E ou pa aprann wi. E ou pa aprann wi. Ou fache a tout pastè yo. Ou deside kounya ou pa prale nan okenn konferans, ou pa pral preche kay okenn pastè legliz, yo ka ranje mikwo pou ou, yo ka ranje chèz pou ou. Ok. Bon e nou menm pas ki fidèl la, sa w mande pou nou fè la? Nou gen vwazen anfas la nou sispèk ki pa vle wè nou. Nou gen kòlèg travay ke nou sispèk ki pa vle wè nou. Nou gen pèsekisyon menm nan mitan fanmi nou. Sa w mande pou nou fè la pas? Chèche yon tou fouye tèt, chèche yon tou fouye tèt nou, antere tèt nou. Bon ou menm ki lidè a, ou menm ki sipoze kenbe nou nan lafwa. Epi ou sou mawon, bon sou mawon, sa w mande pou nou fè nou menm? Mesye o! Sa nou pral fè la menm? Ou te ka vini, ou fè eskiz ou, ou eseye eksplike bagay la, epi ou avanse. Men ou kontinye avèk awogans lan. Gon bagay ke w repete nan entèvyou ou te fè nan Alelouya a, men bagay la fè m fè jounen an deranje m wi. W ap pale ke bon, ou panse si Emeline te konvèti, li te ka menm vin responsab worship team ou. Kòmsi li t ap responsab ekip adorasyon legliz ou. Se de Emile Michel wi y ap pale. Ke ou te advantis, ou te pannkotis, ou te vodou, etc. Ou wè karyè, karyè rete karyè. Sa, petèt ou dwa di, ou pa konprann sa w vle di an. Ou wè karyè rete karyè. Moun ki fè plis albòm nan, moun ki jwe plis konsè lan, moun ki goumen plis ap karyè l lan, kote l soti, kote pou l rive an, kèlkeswa relijyon an, kèlkeswa sektè ke moun sa a apateni lan, gon respè l genyen. Emile Michel te ka deside, bon, mwen menm kounya la, kounya la, m ap antre legliz, m pral milite nan legliz, ok la, legliz pastè Malory an tou prè lakay mwen, m pral amize m nan ekip adorasyon. Se Emile Michel yo di w wi, patnè. Ou deside, Emile Michel te ka menm vin responsab worship team lakay mwen. Ok. Yo, poze tande papa. Poze, ok? Poze.